Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen pase la sou TikTok lan, mwen vin pote yon ti konsèy pou nou ki vrèman banal. E menm nou menm, n ap wè ti konsèy sa a, li trè banal. Lòske nou bezwen yon moun, nou pran telefòn nou pou nou tèks moun nan, pa janm di moun nan tou kou bonjou ou dimwens bonswa. Epi n ap tann moun nan fè nou repons. Gen anpil moun, yo p ap janm fè w repons paske yo pa gen tan a pèdi, yo pa wè pou ki rezon ke w ekri yo. Si w bezwen moun nan, ekri moun nan, di moun nan bonjou oubyen bonswa, epi di moun nan, mwen bezwen w an ijans, èske mwen ka rele w? Oubyen kite yon mesaj, di moun nan pou ki rezon espesyal ke w ekri l. Fòk ou trè presi, paske gen moun ki pa gen tan a pèdi, gen moun se biznisman ke yo ye, se antreprenè ke yo ye, yo pa gen tan, se bagay biznis yo ke y ap jere. Men si w ekri moun nan konsa pou bon plèzi, ou pa janm di moun nan e pou ki rezon ke w ekri l, ebyen moun sa li p ap fè w repons fasil konsa. Mwen menm pèsonèlman, gen anpil moun ki toujou ekri m, yo nèke di m bonjou ou dimwens bonswa. Lè w ekri m konsa a, mwen p ap tèlman kouri fè w repons rapid konsa non. Si mwen gen lòt bagay ke m ap fè, mwen p ap kite l pou mwen fè w repons paske mwen pa wè pou ki rezon ke w ekri m. Paske lè w ekri yon moun, fòk ou trè presi, fòk ou di moun nan men pou ki rezon ke w ekri moun nan, lè sa a, moun nan ap rapid li fè w repons. Pa egzanp, si w ta gen yon moun vin lakay ou, moun nan vin mande w prete yon bagay kèlkonk, e moun nan rive lakay ou, l ap ba w blag, l ap ba w blag, li pa janm di men pou ki rezon ke l vin lakay ou, men kisa l vin mande w prete. Epi yon dezyèm moun vini, li salye w, apre sa l di w, mwen bezwen 100 goud prete la wi. Li nèk fin salye epi l di w efektivman pou ki rezon ke li vin lakay ou a. Ou menm ki te genyen senpleman 100 goud la senpleman, ou ba l 100 goud la. E se lè sa a premye moun ap di, a, se 100 goud wi ke m te vin mande w prete tou. Men non, lè sa a ou p ap ka jwenn paske se moun ki mande avan, se li menm k ap jwenn li. Men ou menm si w te deja di moun nan, men pou ki rezon ke w vin lakay li a, se 100 goud ke w vin prete, ebyen lè sa a ou t ap jwenn 100 goud la. Sa k fè fòk nou trè presi lòske nou ekri yon moun. Lòske nou vin n al kay yon moun, ebyen sa ke n ap fè a, se li menm pou nou fè egzakteman. Ok Pa bliye pase pran sèvis transfè lan nan Wilner Digital Multi Service. E pe enpòt kote w ap viv Brezil lan, ou kapab pran sèvis transfè lan. Paske majorite moun ki pran sèvis transfè la, se online ke yo pran. Ke mwen pa menm rekonèt yo menm, se online ke yo pran, yo nèk rantre an kontak avèk mwen, yo fè depo pou mwen sou kont mwen, epi mwen menm, mwen fè transfè a pou yo. Nou rapid e nou garanti. Adrès nou se nan Jardim.